Hello hello tout bèl moun mwen yo, sa kap fèt timoun, mwen espere ke nou byen, mwen di w byenvini sou chanèl Deraye Nord, kou menm kap pase pou la premye fwa, pa bliye abòne a chanèl la, epi tou like videyo, toujou pran tan pou n gade videyo, pou n ka like yo, epi pou n ka kite kòmantè anba videyo, ok. Lè fini medam mwen yo, kòmsi m ta renmen ke nou kite kòmantè, di ki efè cheve, trètman yo fè nan cheve nou, paske m pa jwenn kòmantè vre, kòman nap esplike kòman cheve an. Swa si l grandi anplis oubyen si n ap bay cheve an trètman li toujou rete nan menm kondisyon ok. Videyo nou jodi an se kòman ou ka prepare lwil pou grandi cheve w pi vit ok. Premye bagay n ap bezwen, n ap bezwen zonyon, n ap bezwen jenjanm epi n ap bezwen 2 grenn lay. Epi touswit nou pral montre w kòman pou prepare yo, nou pral bezwen bagay sa yo avè l lwil pou nou prepare engredyan ok. Ret branche nou pral montre w kòman w ap fè yo ok. Ya, premye bagay n ap bezwen, n ap rache zonyon an, ok? N ap rache zonyon nou. Ya. Ok, n ap rache zonyon nou. Ok ma chérie m yo, si nou remake, nou wè m te gentan mete kastòl mwen sou dife. Kounye a, kisa m pral fè ma chérie m yo? M ap ogmante, ya, m ap ogmante 2 kiyè beurre de coco, ok? Gade byen, m ap ogmante 2 kiyè beurre de coco, ok? Ann rete swiv. Ya, 2 kiyè beurre de coco. Touswit, mwen pral ogmante lwil kokoye pi. Lè m di lwil kokoye pi, sa vle di se mwen menm ki fè lwil kokoye pa m, ok? Se mwen menm ki fè lwil kokoye pa m. Touswit, sa m pral fè, mwen pral ogmante lwil oliv, ok? Ya, mwen ogmante lwil oliv. Sa m pral fè ankò, mwen pral ogmante lwil risen. Men mwen p ap mete anpil, mwen p ap mete l tèlman anpil, ok? Mwen ap ogmante lwil risen. Men ou menm, li pa yon pwoblèm si w pa gen lwil risen an, paske li yon ti jan difisil, sitou pou moun k ap viv Ayiti yo, omwen w ap jwenn li nan famasi, ok? Touswit kisa m pral fè, engredyan, zonyon, jenjanm, lay mwen te fin rache a, mwen pral ogmante l nan lwil la, ok? Mwen pral ogmante l nan lwil la. Ya, mwen pral ogmante l nan lwil la. Ret branche. Touswit, pandan lwil la ap fri an, m ap ogmante 3 ti degout de lwil esansyèl de patchouli. Toujou lwil sa yo, ou ka pa jwenn yo, sa depan de kote w ap viv la, men li pa obligasyon pou mete l nan lwil la, ok. 3 ti degout. N ap mete ankò sa k rele lwil esansyèl de flagansi, ok. Tout sa toujou li pa obligasyon, ok. Touswit, kisa n ap fè? N ap kite lwil la ap fri. Ya, n ap kite lwil la ap fri. Pa bliye nou konnen jenjanm nan gen dlo, epi zonyon an tou gen dlo, fòk nou kite l pran yon bon ti tan. N ap desann dife an, nou p ap kite dife an twò gwo anba l pou l ka tout dlo yo ka seche ladan l. Ret branche ma chérie m yo. Ya ma chérie m yo, si nou byen remake nou wè lwil la fin fèt, gade kòman. achte lwil la. Trè byento n ap kite nimewo telefòn nan, ok. Ya ma chérie m yo, nou tou pwofite remèsye w ou menm ki t ap swiv videyo a avè nou, pa bliye toujou abòne a chanèl la ou menm k ap fè sa pou la premye fwa. Epi tou timoun n ap kite yon nimewo, kèk nimewo telefòn ou menm ki ta renmen gen lwil la, kèlkeswa kote w ye Ayiti oubyen kèlkeswa kote w ye a, n ap kite de nimewo telefòn disponib ou menm ki ta renmen gen lwil la w ap ka rele sou yo. Premye telefòn n ap kite, n ap kite 829 875 71 12 pou ou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn e ou menm k ap viv Ayiti, n ap kite 47 86 42 19, 40 18 06 25. Si ou ta renmen gen lwil la, w ap rele nan yonn nan nimewo telefòn sa yo epi n ap di w kòman w ap fè twouve lwil la. Ok, mèsi, mèsi. Ou menm ki t ap swiv videyo avè nou, pa bliye n ap rejwenn nan yon lòt.